Lèzenfòmasyon a cho pou nou. Kabèl, ann ale. Wi, e m remèsye w Jean Elan. N ap remèsye Doktè Sedan tou ki te fè eklèsisman pou nou. Sa nou pral eseye, nou pral eseye fè anpil efò pou nou kapab trè brèf nan entèvansyon nou, paske dènyèman, dènyè fwa nan lè nou t ap pale a, n ap eskize nou devan oditè oditris yo, paske vwa a te gaye. Kisa m, Jean Elan te gentan entwodui kesyon dosye entènasyonal ke m poko vle antre ladan, paske mwen m plis bay priyorite pa rapò a sa k ap pase nan peyi Dayiti, si w vle pa rapò a dènye konferans de près ke mesye Kenneth Martin bay pou misye finalize, si w vle, misyon misye, pa bliye misye se yon emisè depatman deta, sou dosye peyi Dayiti. M panse ke sa misye di, ann eseye gade, nou pral eseye gade briyèvman, n ap fè yon rezime de kisa misye di. Misye di ke li se yon diplomat gouvèneman ameriken, se gouvèneman ameriken ki voye l, se avèk gouvèneman ameriken l ap travay, li p ap defann lèzenterè ayisyen. Bon, mwen menm sa m t ap gade, m pa menm vle defini sa rele la diplomasi. Se kisa la diplomasi ye, se yon domèn, si w vle, nan syans politik ki etidye lè relasyon entènasyonal. E kisa relasyon entènasyonal ye, se la de negosye ant Leta oubyen chèf de gouvèneman nan kad yon respè mityèl. Men gon bagay ki bokou pli fondamantal nan relasyon politik entènasyonal, se son lèzenterè. Se enterè ki domine, si w vle, relasyon politik entènasyonal oubyen negosyasyon k ap fèt o nivo diplomatik. Pa konsekan, yon moun pa t bezwen gon doktora, si w vle, an syans politik pou konprann ke Kenneth Martin se yon nèg ki klè ke gen moun ki santi yo vekse le fèt ke misye di misye bay verite. Se sa wi, se domèn sa. Se youn nan objektif misye, se youn nan misyon prensipal misye, se defann lèzenterè di gouvèneman ameriken ou di depatman deta. Byen ke misye tou voye, misye tou denonse sa nou rele yon klas politik, oubyen sa nou ta va rele sektè politik an Ayiti yo, pou l di yo ke nèg sa yo, yo pa defann enterè pèp ayisyen an. Li di men sa pèp ayisyen an vle, li ta renmen peyi a chanje, li ta renmen peyi a devlope. Misye defini kisa pèp la vle, epi misye di politisyen ap fè yon lòt bagay. Epi misye pral di ke li reyitere sipò gouvèneman ameriken a Ariel Henry, ki pa yon sekrè pou pyès moun. E pandan misye di l sipòte gouvèneman ameriken sipòte Ariel Henry, misye pral di ke nou sipòte yon solisyon a layisyèn, oubyen yon solisyon ayisyèn, oubyen yon solisyon nasyonal. Byen ke mwen menm sa m te vle degaje, se ipokrizi kominote entènasyonal la oubyen gouvèneman ameriken. Byen ke sa m t ap di, m t ap reprann, m t ap di, m ta renmen yon moun rele la oubyen moun k ap, Doktè Sedan pral pran lapawòl, ou yo pral pran lapawòl. M ta renmen yon moun relve, paske istorikman depi kilè kominote entènasyonal la oubyen gouvèneman ameriken sipòte yon pwojè nasyonal? Paske pou fè lapolitik, pou konprann lapolitik, il faut faire l'histoire. Et la politique en elle-même, si w vle, n'a pas d'autre laboratoire, n'a pas d'autre miroir que l'histoire. San m pa vle fè apèl, tout moun ki te gen pwojè nasyonal pou peyi a, y asasine yo oubyen yo mouri, oubyen yo depòte. M ka ale bak nan istwa pou m di depòtasyon de Toussaint Louverture. Ki son, byen ke nou ka analize Toussaint, si nou vle, nou pa vle retounen. Dessalines, pa egzanp. Jean-Jacques Acaro, Estimé, Doktè Rosalvo Bobo, Manno Chalmay, m di Manno Chalmay, Chalmay Peralt, Antenor Firmin, pa egzanp, Doktè Rosalvo Bobo, Estimé. Sa vle di ke si m fè yon bilan an istwa, Jacques Stephen Alexis, tout moun ki te gen yon pwojè nasyonalis pwogresis, yo tout a été assassiné, depòte, par l'appui de la communauté internationale. Se la pou moutre gon ipokrizi de yon deklarasyon de yon Kenneth Martin ki di li pou yon solisyon a l'haïtienne, pou yon solisyon pou yon pwojè nasyonal. E pandan misye di ke l ta renmen gon solisyon a l'haïtienne, li tou di ke gouvèneman ameriken sipòte Ariel Henry. Yon Ariel Henry ki pa pran nesans oubyen ki pa pran pouvwa nan kad yon konsansis o nivo nasyonal. Sa vle di ke sa se premye kontradiksyon an istorikman nèg yo pa janm soutni pyès pwojè nasyonal. E konjonktirèlman nèg yo soutni Ariel Henry pou mwen menm ki pa fwi de yon konsansis nasyonal. Men entènasyonal la gon lòt ipokrizi. Yo di w ke yo pou yon pwojè lajman laj, yo pou yon konsansis o nivo ou yon negosyasyon de diferan sektè politik pou vin yon pwojè nasyonal. Pou mwen menm se yon demagoji, se yon ipokrizi, byenke m pa t vle antre ladan. Lòt bagay, li di w ke gouvèneman ameriken an oubyen kominote entènasyonal la pou dè eleksyon lib e onèt, enskliziv. Depi kilè kominote entènasyonal la te pou dè eleksyon lib, demokratik, enskliziv avèk tout lè fòs viv di peyi, byenke nou wè Ariel Henry fè dè e dè tantativ pou mete kanpe on konsèy elektoral pèmanan ou menm pwovizwa ki pa janm ka mete kanpe. Pou mwen menm, se kontradiksyon sa yo. E dènye lòt bagay, misye denonse on klas politik tradisyonèl ki selfish, egoyis, li di w mesye yo refize chita antre yo. Pandan yo refize chita antre yo, yo tout al manje nan anbasad amerikèn. Lè blan konvoke tout nèg, tout nèg la. Men lè se yo menm o nivo nasyonal ki pou chita pou nan kad yon sa m ta rele, sa Tinèt Dèlpe rele on konferans nasyonal pou lanse sa rele on konferans nasyonal pou on pwojè nasyonal, ou p ap wè nèg yo. Men lè se blan, ou wè tout klas, tout nèg, w ap wè nèg Montana la, w ap wè nèg sa rele PEN, pwotokòl antant nasyonal la, w ap wè Ariel Henry, w ap wè Fanmi Lavalas, w ap wè de nèg ki swadizan di de goch. Yo tout al chita devan blan an, men blan voye yon mesaj ba li, blan di m envite nou la, se nan kad pou m defann enterè gouvèneman ameriken. Sa vle di ke m pa vle fò m trè brèf, e ke, paske gen lòt moun sou liy lan ki vle pran lapawòl, m ap raple moun yo, zanmi sot ap tande a la, non pa m se Abel Moïse, de Vision Progressive, ki se yon òganizasyon ki gen baz santral li nan Miami, k ap batay pou fè respekte dwa imigran, epi nou pote solidarite nou tou a yon gran batay de liberasyon nasyonal, paske nou panse fòk Ayiti libere, paske Ayiti sou ladepandans de yon kominote entènasyonal, de yon kominote entènasyonal k al chita nan peyi Dayiti, k al chèche yon solisyon. Ki dwa kominote entènasyonal, ki dwa anbasad amerikèn pou se yo ki pral chita avèk sektè politik pou jwenn yon solisyon? E ou di solisyon w ap chèche an se solisyon nasyonal. Li pa ka nasyonal, si w ap defann enterè gouvènman w. Sa vle di tout sa yo se kontradiksyon. W ap defann enterè dè Ameriken, kounye a w di pou yon pwojè nasyonal. Yon pwojè nasyonal antre an kontradiksyon dirèk avèk pwojè gouvèneman ameriken. Mèsi. Doktè Sedan, n ap pase ansanm avèk ou, apre sa n ap pase avèk Roulio, paske Roulio nou menm nou konnen misye gen anpil nouvèl sou peyi Dayiti pou nou. Prefere nou pase avèk Doktè Sedan, apre sa n ap pral renmèt Roulio kòn nan pou Roulio eklèsi lantèn nou sou sa k ap domine, si w vle, konjonkti politik la nan peyi Dayiti. Doktè Sedan, à vous l'antenne. Bon, e kounye a li midi pil, n ap di tout moun bonjou. Bon, je dirais se mèkredi li ye kounye a, li pa madi ankò. Donk nou resalye tout moun e tout moun ki pa dòmi, ki la, ki branche sou Radyo Mega, nan pwogram Sou Kolon 4 jou. Donk ou fè yon bèl rale deja ke m pa kwè m bezwen pale sou sa.